Evolution Chrétienne. Raphaël, men Darline. Nou mèt kontinye pale. Bonswa bèl ti pitit. Bonswa mesye. Sa fè m plezi jodi a mwen rankontre ansanm avèk ou. Non pa m se Raphaël. Mwen se Darline. E sa fè m plezi depi lontan mwen ap pale ansanm avèk Jacob Lajan pou yon si bèl ti pitit konsa pou m ta gen w. Ah bon. Sa fè m plezi, mwen renmen w anpil. Malerezman m pap ka rete non. Ou pap ka rete? Non. Menm 5 minit ou pap ka ban mwen? Non, paske lè a gentan rive. Ban mwen 5 minit, menm si m konnen paran yo gen dwa bay pwoblèm. Non, papa, m pap ka rete. Yon 5 minit, anben ban m nimewo telefòn ou pou nou ka ban m tou ban m kadi a pou nou kapab pale. Dakò. 946. 946. Ou pa vle m pale? Men depi maten la a, Darline soti, kote li? Kote li? Men cheri, fon ti tann, vin chita, vin fon ti chita. Vin fon ti chita cheri, fon ti chita pou nou pale. Non, kote pitit la ye? Depi maten l soti, kote li? Kote li? Fon ti chita m ap pale ansanm avèk ou cheri, ou pa bezwen fache konsa, chita, chita, chita pou nou pale. Vin chita pi pre madanm ou, sa w genyen? Bon jan w ap di w renmen m sa, epi se kounye a w gentan fache sou mwen. M renmen w wi, men e timoun yo menm? Depi maten yo rele l la mande m kote l ye m pa konnen. Ebyen tann talè cheri l ap vini se yon moun ki rele li. Cheri ou pa dwe fache konsa ou pa dwe pale konsa ou pale fò avèk mwen. Fò m pale fò avè w wi, paske w pa konnen reskonsablite timoun yo se sou kont mwen yo ye nan kay la paske labib di kay la se e mwen ki responsab li kèlkeswa sa k pase se sou kont mwen li ye. Wi cheri m konprann sa. Men w pa dwe pale fò konsa avèk mwen nan dwe yon egzanp devan timoun yo. Monchè Jakòb, e pa sa w te di m non? Ou te di m konsa, se mwen k ap bon nan fi a. Paske m se kretyen, moun yo se kretyen. Efektivman. Ya, men kounye a sa m wè la. 18 20. 18 20? Ok. Sa fè m plezi. Men kilè, kilè, bon, chak, ban m lè, chak lè. N a pale paske m pa vle papa m ap fache anpil. Pa vle m se. Si yap vin la yo tande nap pale fò konsa humm ou pa dwe pale konsa avèm m ka konprann mesye ou jalou twòp. M pa jalou. Bon antoulèka banm rele Jacob pou m konnen kisa l tap di avèk Darline. Ou gentan ap rele Jacob cheri poko rele Jacob cheri sa w fè mesye ap rele l la poukisa w ap rele l la. Men se li k vin rele se li ou pa wè se telefòn li ki te sonnen la se nimewo l ki moute k rele Darline. Sa fè 2 zèdtan Darline deyò m poko ka wè li. Cheri lap vini fon ti tann cheri lap vini. Enben w konn kote l ale? M pa konn kote l ale men lap vini cheri. Anben jan m te di w la, m pa nye w monchè. Ban m eksplike w. Ou konnen misye trè agresif. Pa gen yon nèg k ap jwenn lajan pou l pa fè l. Misye ofri m lajan pou m fè l rankontre a fi a, m oblije m fè l. Li ban m lajan. Se pa kopi lajan. Ou konprann? Enben jan m di w la, gwo vant sa yo p ap antre l nan fanmi an. Antouka, lè misye ap vini, pou evite diskisyon, ou konnen misye agresif, li gen zam, ou mèt ale, n ap gentan pale. Nathalie? Letrin. Kot manmi an, papi? Marenn avè parenn, yo nan salon an. E mann sa w fè loulou? Anlè a. Ok. Sa w fè deyò a? Antre non. Cheri ou mèt kalme ou pa bezwen ap fè kout sann, m panse Darline pap rete deyò ankò. Manmi pa vin ou chita? M chita wi Darline. Tèt sa Darline kote w te ye? Bon ou konnen Jacob papi te rele mwen te al kote li paske gon kondisip mwen e men gon disip klas mwen ki te vin kote mwen li te bezwen pale avè mwen ou konnen plis jan de moun ou ye a m pa ka mennen l la m te oblije al soti al jwenn li pou m te pale ansanm avè l. Kondisip klas ou ki rele w k ap pale avè w depi dezèdtan deyò a? Oh papi kòman dezèdtan ou t ap kontwole pou mwen? Kòman m fè pa t ap kontwole pou ou a? Oh oh Mwen m ta kote m pa t ta pale avè l paske w pa vle kite moun antre la avèk moun. M pa, e pa moun mwen pa vle kite antre la, sa depan de ki moun ki k ap antre nan kay la. Sa w ap di konsa papi? Sa m ap di a se vre wi. Apati de jodi a, Kèlkeswa moun k ap antre la oubyen moun ki rele w nan telefòn, ou p ap fè yon pa nan kay la. Men sa m ap di a wi, Janine. Cheri, ban m di w. Li andwa pa t vle kite zanmi an vin la. Se pa paske m apiye a sa l di w la jan m pale avèk ou a non. Men l andwa pè karaktè w pou l ta mennen moun nan vin la. Men cheri, ou ka konprann. Timoun yo nan sans w ap pale avèk yo a yon dwa pè w, se sa k fè w ap di m toujou gon sans sitirè, se pa sitirè m sitirè, se jan w pale avèk timoun yo a yon dwa pè w. An, on jèn fi fè de twa zèdtan kanpe nan mitan on lari ap pale a on jèn gason, epi yo pè m. O Jezi, m pa konn kòman pou m fè a Jedeyon pou l eseye konprann. Jacob Lajan, kilè piti sa t ap vin ba w presyon la? Non, misye pa ban m presyon. Pou di mwen sa genyen an pou m di w wi, misye tèt fi sa papa, depi l ap ba w presyon la, li di mwen m rive sou li papa. Monchè, pa enkyete w. Tèt m chaje wi, misye chaje m nan tèt li papa. Sa k te pi enpòtan m fè w fè l. Monchè, m remèsye w anpil wi papa, jodi a misyon akonpli. Nèg serye w ye, m kontan sa anpil. Monchè, fwi travay ou monchè, jodi a la m pa ka pa grese m men fò w bwè byè wi papa. Fò w bwè byè men. Respè pou ou, sa la papa. Se pou travay fò w manje. Fwi travay ou. Pa enkyete w pou ti ponyen fen sa, tèt fen sa. Toujou jere fanm nan mwen wi. Men m ap jere l pou ou, pa gen pwoblèm. Ok, ok, yes, yeah. Antouka cheri, ou pa bezwen fache. M pral fè yon ti pale avèk Daline, se pa paske m aksèpte jan Daline pale avèk ou a. Men m pral fè yon ti pale ansanm avèk li dakò? Ou pa bezwen enkyete w. Antoulèka, m pa kache di w bagay sa a, li boulvèse tèt mwen. Wi, m konn sa, m konn sa. Men w jalou twòp Gédéon, depi lontan w jalou konsa? Ebyen sa n ap fè cheri, l deja yon lè, an nou antre. M pral antre la. Dakò. Hey, bonsoir.